M ap di bonjou, m ap di bonswa, sa pral depan de lè ou menm w ap gen chans pou gade videyo sa. Ou menm ki genyen yon giyon debòde sou ou, tout sa w fè nan lavi an kont ou. Ou pa wè anwo, ou pa wè anba. Ou pa ka jwenn travay. Lavi difisil nan men w. Ebyen, jodi sa m vini avèk yon resèt pou ou. Yon resèt, resèt sa se kle li ye. Depi w fè l, ou menm, tout giyon ap vole. Tout moun pral rele w, y ap ba w travay, fanmi ki lòt bò dlo, y ap ede w, tout bagay pral byen pase pou ou. Paske giyon, nou konnen giyon ka atrape giyon nenpòt fason. Paske ou ka jwenn avèk de moun, de bagay, vye lwa oubyen bon. Anfen, nou tout nou konn bagay sa yo deja. Ebyen, kisa w ap gen bezwen pou fè beny giyon sa, zanmi m? Ou p ap bezwen anpil bagay pou fè beny giyon an. W ap sèlman bezwen 7 sitwon. W ap bezwen 21 kòb. 21 kòb la, lè m di 21 kòb, ou ka pran 21 goud. Men se goud, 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 yon goud, yon goud, yon goud, yon goud. Ou ka mete, men se yon kòb, e kòb monnen pou l ye. 21 kòb. W ap bezwen yon ponyen pèsi. W ap bezwen pèsi. Epi w ap bezwen yon balèn blan. Si w gen kivèt blan, ou ka fè l nan kivèt blan. Si w pa gen kivèt blan tou, ou ka itilize yon bokit oubyen yon bagay kèlkonk pou fè beny lan. Lè w fin gen tout engredyan sa yo, tout engredyan sa yo, kisa w ap fè? Ou pral yon kote trankil, w ap pran balèn ou, w ap pran balèn ou, w ap fè sa w konnen, w ap jete dlo, w ap pale, w ap bagay. Epi lè w fini, w ap pran sitwon yo, w ap sèlman, w ap pran 7 sitwon an, w ap koupe sitwon yo, w ap pran bouda sitwon yo, w ap jete tèt yo, w ap sèvi avèk bouda sitwon yo, tout 7 bouda sitwon yo w ap sèvi avè yo. W ap pran, w ap fè melanj ou, w ap mete sitwon an nan kivèt lan, ou mete pèsi an, ou mete pèsi an, epi ou mete kòb yo. Ou mete kòb yo ladan l. Epi ou mete dlo, si w jwenn dlo sous, nenpòt dlo, ou mete dlo nan ladan l. Epi ou prale nan lye kote w ap benyen an, w ap prezante avèk balèn ou nan bò lès kote solèy la leve an, ou di pawòl ou, ou konnen poukisa ou ap fè beny nan, se giyon w ap retire sou ou. W ap leve balèn nan nan bò lès lan, kote solèy la leve an. Epi w ap salye, w ap pale, w ap pale afè, w ap pale, w ap pale, w ap konsantre w sou tout giyon w gen sou ou ki pral sòti. Epi w ap vire kò w nan bò solèy la kouche an, w ap fè menm bagay la, w ap pale, pale tout koze w, pale koze w. W ap vire ankò nan bò nò sou anwo, w ap pale tout koze w, tout koze w, tout koze w, menm bagay ou pale nan lòt bò, nan lòt bò, kote solèy leve, kote solèy la kouche an. Apre, w ap vire kò w nan bò, met fas ou sou lanmè, nan fò sou bò lanmè sou anba, w ap fè menm bagay la ankò. Apre sa, w ap annik vire, w ap mete beny lan, balèn ou tou limen, w ap depoze balèn nan, w ap mete fas ou nan bò solèy la leve a, kounye a pou w benyen. Men pandan w anvan w benyen, w ap pran sèl lan li menm, w ap pran sèl la, w ap mete li, w ap ranje sèl la atè, kote w pral benyen an, w ap benyen avèk sèl lan anba pla pye w. Ou p ap met sèl la nan beny nan non, men sèl yo, w ap kanpe sou sèl la pou w benyen. Kounye a, w ap, kòm ou te gentan fin pran bagay yo, e tout eleman, tout bagay yo, te mete yo nan dlo an, ou fwote yo, mete sitwon, ou fwote, ou mete tout bagay sa yo te nan beny nan. Sonje m di avan w leve beny lan anlè an, ou sipoze met tout bagay yo ladan l, ni kòb lan, ni pèsi an, ni dlo, ni bouda sitwon yo, 7 bouda sitwon yo. Kounye a, apre, lè w fin ale, ou leve balèn ou sale tout kat pwent lan, epi ou mete beny ou la, kounye a ou pral benyen. Lè ou pral benyen, w ap pran dlo sa yo, ou fwote tout bagay yo ansanm, epi ou pran dlo a, ou benyen tèt o pye. Pa benyen anba moute non. Pran dlo a, vide l sou tèt ou, pran dlo, vide sou tèt ou, pran dlo, vide sou tèt ou, epi desann dlo a anba. Pran dlo sou tèt ou, desann li anba. Pran dlo sou tèt ou, desann li anba. Apre, lè w fin pran dlo a, mete l sou tèt ou, desann li anba. Lè w fin benyen nèt, pran tout rès dlo a, vide sou ou. Apre, lè w fin benyen, kisa w ap fè? W ap pran, w ap chanje rad ki te sou ou, mete yon rad pwòp sou ou. W ap ranmase tout rès beny yo, w ap mete yo nan yon sachè oubyen yon bagay, nan yon bagay. W ap pran yo, ou mete yo nan yon sachè avèk tout kòb la. Kounye a, Si te rete yon rès beny oubyen yon rès dlo, ou sou kote ou rete an, ou se yon kay ke ou ka pase bagay, twal mouye, ou pouse yo, ou pouse rès lan, ou pouse rès lan, ou fè l rive devan pòt kay kote w ap sòti an, epi ou tou lave kay la avèk rès dlo a ki te tonbe atè a, ou pase bagay avèk li, mòp avèk li, ou ale. Lè w rive devan kay la, kounye a ou ranmase ba rès sa k rete yo, mete nan sachè avèk tout kòb lan, epi ou ale. Lè w rive, ou ale nan yon kafou. Lè w rive nan kafou an, e ou pral jete yo. W ap pale avèk mèt bawon ke w ap di w peye l pou, w ap pale mèt kafou, eskize, w ap pale avèk mèt kafou, di w peye li pou tout vye giyon, tout vye bagay ki te anba bagay yo, pou tout, pou elimine yo, pou pa tounen nan dèyè w. Epi ou menm, kisa w fè? Lè w fin jete yo, ou ale san vire gad dèyè nan kafou an. Lè w ap tounen lakay ou, piga w pase nan menm kafou sa ankò, w ap pase nan yon lòt kafou pou antre lakay ou. Kounye a, lè ou rive lakay ou, kounye a, lè ou rive, ou fin jete bagay yo, ou pase nan lòt kafou, ou ale lakay ou. Men kafou sa, piga ou bat pou pase, pou menm yon 3 jou, pa pase nan kafou sa ankò. E w ap wè, apre ou fin fè beny sa, menm kote ou fin fè beny sa, ou pral wè tout bagay pral byen mache pou ou. Tout bagay nèt pral byen mache pou ou. Menm ke ou te ka poze CV, yo te pou yo te rele w nan travay. Yo pa janm rele w travay, w ap wè tout bagay pral byen mache. Tout bagay pral byen pase pou ou. E apre, ou, kisa ankò, e, bon, kòm kisa ankò ki rete ankò pou m di, tout apre, depi ou fin fè beny ou, ou si w vle, ou pral dòmi, ou pa mete rad bagay sou ou, si w pral dòmi nan aswè, ou ka mete yon rad blan oubyen yon bagay kèlkonk. E te mèt lwa ki pa t janm vin pale ansanm avèk ou, apre ou fin fè beny sa, tout mistè, tout bagay nèt pral ap vin vini pou yo vin pale ansanm avèk ou. Ebyen, se tout sa m te gen pou nou, paske beny sa, se yon beny ki vrèman efikas. Ou pa bezwen konplike, al depanse pil lajan pou retire, pou fè yon beny giyon. Sa se yon senp beny, men se kle li ye. W ap wè tout, lè w fin fè li, apre w ap vin antre anba videyo a, w ap vin fè yon kòmantè ke w ap di m konsa mèsi. Paske mwen menm, m pa vin la pou m bay fake. Tout sa m bay se bon bagay. E nou konnen si videyo a te byen, si w te renmen videyo a, ou te renmen sa w wè a, sa m te ka mande w, m te ka mande w jis abòne, ou ban m yon like, ou fè kòm ou kòmante, oubyen ou pataje l avèk yon zanmi tou, pou zanmi an te ka delivre. Paske giyon se yon bagay ki domine anpil moun. Ka anpil moun gen anpil moun, anpil moun. Bagay sa yo rele giyon an, tout moun bagay li. Si ou te renmen videyo a, e w ap pataje l avèk yon lòt moun, epi w ap abòne avèk paj la pou lè nou gen lòt nouvo bagay pou ka jwenn. Ebyen mèsi, mwen m ale wi, n ap vini avèk yon lòt videyo pou ou.